Oh, m resi rive, men jou an. Madanm, kote w pral la? Nan syèl la m ap antre wi. Nan paradi wi. Nan paradi w ap antre? Wi. Talè. Moun pa antre isi a konsa. Fò m gad si non w la anvan. Madanm, non pa la. Non, tcheke ankò. Ou genlè wè m kiyès mwen ye. Kòwòt se mwen. 6 pou 6 se mwen. Vèy de nwi se mwen. M pa gen tan menm, mari m manke kite m pou bagay sa. Mache pou ya moun. Gade, tout bagay se mwen menm. Depi w parèt yon kote w di sè Lendy y ap di w yo konn kiyès mwen ye. Tcheke ankò. Sè Lendy, ou pa la pou pi rèd. Non, nou malonèt. Nou malonèt. Sa vle di tout sa m ap fè anba la nou konnen m p ap sove. Pa gen moun ki soufle m sa. Si nou te di m m pa t ap antre la, nou konn valè bagay m gen pou m te fè anba a? Nou pa di m sa? Pa egzanp, kisa w te gen pou fè anba a? Valè moun m gen pou m frennen anba a, m t ap kòmanse ak bòs mwen an. M t ap frennen sa. Pil moun legliz yo k ap pase sou mwen, chak y achte yon bagay ki gen.